bagay sa menm? Chak m met kach nen an, m pa ka respire. Chak m mete l, m pa ka respire. Epi kan se nan bouch mwen sèlman m mete l, m alèz. M pa konprann bagay sa non mesye. Ah mwen bagay kach nen sa bay pwoblèm. Chak m met yon bagay m pa ka respire epi yo mande moun, moun pa ka fonksyone san kach nen. Fò w met kach nen pou pran lari. Ah mwen m ap fout jete l wi menm, m ap jete l wi. Sa misye gen la l ap mache l ap pale konsa nan mitan lari a? Si machin frape l. Depi w wè yo sot manyen bagay moun ou pa mal pou konnen. Wi sa k gen la menm? Ah m rele w ou pa reponn. Ou bezwen vin enfekte m la? Ou konnen yon vye maladi deyò ou la nan ou ap vin salye m. M te di w vin salye m? M vin pale w, m vin pale w, vini, vini monchè. Zanmi m ye pou ou men. Vini monchè, sa w fè la menn, vini menn. A kòm ou rele m ou di m vini, m pa t ap vini non frè. Pase m nou menm, m pè nou wi. Pase yon vye epidemi nan lè a, m pè tout moun frè m. Ou konnen se 1 mèt de distans yo mande men mwen frè m, di m sa w ap di m nan. Yo menn, men kach nen sa m genyen menn. Ou konnen yo di moun pa mache san kach nen, mwen m wè ou menm ou san kach nen. Kounye a la menn, ou konnen menn, chak m mete l nan figi m, m pa ka respire menn. M pa konprann sa non menn. Chak m mete l m pa ka respire non. Èske sa gade m menn? E pa vi ou t ap pwoteje menn? M pa konn kot sa gade m menn. E vi m pa m ou t ap pwoteje menn? Gade yo se de Ayisyen, nou pa konn lè y ap pale nou pou byen nou. E konsa nou toujou reyaji mal. Movèz Ayisyen. Ou fout mèt ale. Bann move moun. Bann move plan. Lantran. Yo sa gen la ti pap menm? Oh, Ti Ludji, anfòm wi kolòn, sak pase menm? Ah, m pa konprann anyen menn, nan la menn, m pa konprann anyen nan bagay kach nen sa menn. Yo egzije moun met kach nen, menm gon pwoblèm. Eh, ki lanmou gen la menm? Ah, pandan w ap di sa, m pa wè w gen kach nen. Ah, konnen mwen, mwen lè konsa m mache a bagay sa, m toujou bliye l lakay mwen. Ah bon, yo di moun mache avè l menn. Ah. Monchè, men veritab pwoblèm mwen an menn. Chak m mete kach nen an m pa ka respire. Chak m mete l m pa ka respire. E fò m mache avè l, nan lari fò m mete l. Sa k pase menn? M pa ka konprann non menn. Chak m mete l menn m pa ka respire non. Oh, kòman sa? Chak m mete l nan figi m m pa ka respire. M pa konprann sa k pase menm. Ah. Non, ou pa fout tande. M di w chak m mete l m pa ka respire kounya pou m. Monchè, bagay la se pa anyen li ye frè m. E pwoblèm bouch la pou jere. Bouch la senpleman epi tout bagay ap oke.